Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Se Malia Charles timoun. Malia Charles pote bon jan resèt natirèl pou nou timoun. Men remèd yo. Mwen pa Sendomeng, mwen lwen, mwen lwen, mwen Ayiti, mwen lwen, mwen lwen, mwen jis Okay la. M vin chache pote pou nou, met pòtans ladan. E mwen voye, mwen pran tan pou m salye tout ansyen abòne m, nouvo abòne m avèk yon moun ki malad ki vin ban mwen love la sou chanèl la e konsa tou m ap mande pou Bondye geri moun nan. E m ta renmen nou gade videyo a pou jiska lafen pou nou wè sa ki kache anndan videyo a. Mwen gen plizyè resèt pou nou la. Mwen gen rasin, sa a se pa. Mwen gen bagay sa, li bon pou pwostat. Mwen gen fèy sa, li bon pou pèdisyon. Mwen gen bwa sa, li bon pou moun ki gen nanm. Bwa sa, li bon pou nanm. Bwa sa, li bon pou nanm. Bwa sa, li bon pou nanm. Sa li bon pou gason ki pa gason, si w bezwen dyanm. Sa se lyann bande. Epi m gen kèlke boutèy la, bite pa tonbe. Tout boutèy sa yo nou wè la se bite pa tonbe. Ou menm ki gen nanm anndan vant ou k ap mache nan tout kò w, pa neglije pran boutèy pa w la. Pa neglije pran l, pa neglije pran l, pa neglije pran boutèy pa w la. Nou p ap regrèt timoun. E Malia Charles pote bon jan resèt natirèl pou nou. Nou pa bezwen regrèt pran, vin pran boutèy pa nou. M gen boutèy bite pa tonbe, bite pa tonbe se pou moun ki gen maladi nanm, maladi zonbi, kèlkeswa maladi ou te gen anndan vant ou, pran prazon, pran cham. Kèlkeswa maladi ou te gen nan vant ou, bite pa tonbe ap leve w. Ou gen cham, ou gen nanm ki ap mache nan tout kò w, gen kout zonbi ou pran nan prazon. Tout maladi elatriye, depi w santi yon maladi anndan vant ou ki pa nòmal, depi se pa maladi doktè li ye, depi se yon maladi ki sou natirèl, bite pa tonbe ap leve w kanmenm. Pa neglije pataje ti tèt videyo timoun. Pou Malia Charles nou pap regrèt. Ou anfle, ou pran kout poud, vant ou anfle, pye w anfle, tout kalite maladi ou genyen nan kò w bite pa tonbe ap dezanfle w. Mwen gen lwil bite pa tonbe, mwen gen pomad bite pa tonbe. Depi w pran kout poud, ou pran kout nanm, ou pran kout zonbi, ou an pèdisyon. E pèdisyon natirèl sou natirèl, pa neglije kontakte Malia Charles, li ap ba nou sèvis. Ou menm tou ki gen pwoblèm e nanm toujou, nanm, nanm, bagay ap mache nan tout kò, nan zòrèy ou, nan do, nan senti w, bite pa tonbe ap leve w. Bite pa tonbe ap mete w kanpe dyanm. Pa neglije abòne a chanèl Malia Charles la. Bay Malia love la non mezanmi timoun. M ap chache pote pou nou. Gade m pase Domeng. Pou peye machin pou vin Ayiti. Pou al tcheke, pou fè yon seri de bagay. E nou konnen kous machin Ayiti kòman li ye, se chache m ap chache pot pou nou. M te di nou sa gen anpil remèd m pa ka jwenn Ayiti. Se isi pou m vin chache l pou m pote pou nou. E m vini vrèman vre m vin chache l. Pa neglije abòne a chanèl la, ou menm ki gen gwoup WhatsApp, pibliye l nan gwoup WhatsApp sou Facebook, gwoup Facebook, pibliye l, ou menm ki gen anpil moun sou kontak ou, pa neglije pataje ti tèt videyo, nou pap regrèt paske Malia Charles ap pote bon jan, bon jan resèt natirèl pou nou, bon jan, bon jan resèt natirèl. Nou wè yo byen, nou wè yo, nou wè bon jan resèt natirèl, nou wè yo. E mwen gen 4 boutèy bite pa tonbe la. 4 boutèy bite pa tonbe. E avèk anpil lòt rasin remèd. Yon moun ou ka pran yon boutèy bite pa tonbe, w ap pran. Si w pa ka pran yon boutèy bite pa tonbe, w ap pran rasin, w ap pran lòt remèd vin konplete pou etire nanm nan sou ou. Si w ta renmen trete, pa neglije kontakte Malia Charles. Nimewo telefòn Malia Charles sou chanèl la. E m gen lòt nouvo nimewo, lè m ap lage videyo, m ap lage l. Si yon moun gen bezwen pou l ka jwenn mwen pi byen, pa neglije abòne, pataje, envite yon fanmi, envite yon zanmi. Nou p ap regrèt timoun, Malia Charles ap pote bon jan resèt natirèl pou nou. Abòne, pataje, envite yon zanmi, envite yon fanmi. Ou menm ki malad ki ta renmen trete, pa neglije abòne, kontakte Madia Charles pou l ba w sèvis. Ou menm ki gen nanm k ap mache nan tout kò. Moun yo konnen konsa, lè yo wè yon moun lage yon resèt sou chanèl yo, lage resèt pou w amelyore kò moun nan. Men resèt vrèman resèt 2 boutèy dechouke nanm bite pa tonbe a. Fò w depanse lajan pou jwenn li. Si w pa depanse lajan, w avèk yon nanm ap mache nan tout kò w. Ti remèd fèy konsa, si w po pa ka trete w, men fòk ou depanse pou trete. Si w pa depanse pou trete, si moun nan al pèdi tan l al chache remèd la, al achte yo pou l vini. Pou l ba nou, èske l ap annik ba nou? Tout moun, tout sa w wè devan m yo la, yon moun ki nan nesesite, ki gen bezwen, pa neglije kontakte Malia Charles pou vin pran sèvis paw la nan men Malia Charles. Ti remèd fèy mwen lage yo sou chanèl la pou amelyore yon nanm yon moun ap genyen sou li. Men vrèman remèd sa yo. Mezanmi achte m achte yo m pa ka oh. Ok babay se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a n ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn se te Malia Charles zanmi pa nou an. Bye.